Président, pour le compte rendu de cette réunion. Mèsi, Daniel. M ap salye près pale, ekrit e televize a, e près an liy nan. M remèsye nou pou prezans nou jodi an, nou vin bay yon kouvèti nan yon moman espesyal ki se zafè sekirite peyi a, ki se pi gwo konsèn ke peyi an genyen jodi an. Anvan m kòmanse, m ap prezante kondoleyans mwen e kondoleyans tout Leta a fanmi direktè prizon sivil Kwadèboukè a, enspektè Paul Joseph Hector, e dènye viktim nou gen an dat se medsen ki tonbe anba bal asasin bandi anndan peyi a, nou voye, nou pwofite okazyon an pou nou voye senpati nou ba yo, bay fanmi medsen an. N ap pwofite pou n felisite polisye nan komisarya Lestè yo, avèk akonpayman e kolaborasyon popilasyon an ki te rive frennen zak ki te soti pou t al fèt nan zòn apre Lestè yo, paske se Lestè aksyon an rive. Nou konnen nan bagay sa a, genyen yon gwo chèf bandi ki te sove nan prizon ki tonbe. Nou voye yon gwo kout chapo bay polisye sa yo e mande direktè jeneral la pou l kapab toujou motive tip daksyon sa yo nan sans pozitif lè yo rive. Ensekirite, kidnaping sa yo se leta yo bay pwoblèm an premye paske yo bay enstabilite politik. Bagay sa yo pa bon pou pèp la e yo pa bon pou ekonomi peyi a tou. Sa vle di yo pa bon pou pèsonn. Se pou sa wòl nou nan leta a se goumen kont kidnaping ak ensekirite pou ke popilasyon an ka viv an pè. Nou sot fè gwo rankont sa a aprè CSPN ki te fèt yè swa a. E gen de desizyon ke nou pran, gen de desizyon nou konnen ke nou pa kapab di yo devan laprès, men gen de desizyon ke nou pral pale de yo la a. Tankou desizyon ki pran pou ke enstriksyon bay nan zafè kidnaping nan, paske kidnaping pa janm fèt pou l pa gen parenn, pou l pa gen marenn. Sa vle di lè kidnaping nan ap fèt, li toujou genyen des auteurs entèlektyèl dèyè l. Se pou sa nou pran desizyon pou ke UCREF, ULCC, Ministè Finans, Bank Repiblik Dayiti, tout moun nèt met tèt yo ansanm pou nou kòmanse swiv mouvman yon seri de lajan avèk bon jan zouti legal k ap fèt nan sistèm finansye a, paske gen anpil enfòmasyon ke nou genyen, men nou vle anvan nou rive nan zafè kenbe moun, men fòk nou genyen prèv e bon jan prèv. Se pou sa moun sa yo, nou mande tout enstitisyon sa yo pou yo kòmanse travay e chèf CSPN nan, premye minis lan, li pral travay pou rapidman nou mete enstitisyon sa yo ansanm pou nou kapab jwenn bon jan prèv sou dè alegasyon, dè enfòmasyon ke nou gen. Nan rankont lan tou, mwen pase lòd pou gen kontwòl ki fèt anndan dwàn nan pou nou ranfòse kontwòl yo. Pa egzanp, kontwòl ki pou fèt patikilyèman nan pò Senmak, nan pò Kap Ayisyen ak nan pò Lafito, se kote plis zam ak minisyon pase antre anndan peyi a. E sou menm aspè sa a tou, nou mande Premye minis lan pou l prese prese li rankontre avèk minis afè etranjè la, pou rankontre avèk otorite amerikèn yo. sou kesyon sa pou wè ki pi bon kout men ke nou ka jwenn paske minisyon yo avèk anpil nan zam sa yo, yo soti dan dè kontenè d'efè pèsonèl ki soti Etazini ki antre an Ayiti. Pou n wè ki pi bon kontwòl ke nou ka mete pou moun sa yo, si se dè Ayisyen ki ap viv Ozetazini pou nou jwenn posibilite pou nou kapab fè yo antre, sa vle di depòte yo, pou nou menm, pou yo ka vin pije pèn yo nan peyi a. E si se dè etranje ke yo ye, pou n wè ki pi bon mannyè de peyi yo ka met tèt yo ansanm pou nou rive jwenn bon jan solisyon, paske jan nou konnen l lan, se pa zam yo avèk minisyon yo, se pa pou kont yo, y al monte nan konntenè yo, yo rantre ann Ayiti. Sa vle di, yo gen parenn, yo gen marenn ki mennen yo nan konntenè, e pou konntenè sa yo rive nan peyi a. Lòt desizyon nou pran, menm jan nou konnen pou zafè kowonaviris lan, nou te kreye yon liy wouj, yon liy telefòn wouj. Nou mande minis jistis lan pou rapidman gen yon liy wouj ki kreye 24 è sou 24 pou kidnaping. Sa vle di, lapolis anonse nou ke yo gentan genyen call center a deja, sa vle di yon sant dapèl, ki kapab resevwa tout kantite apèl ke moun ap gen pou yo fè. M kwè ke ap ka rive jiska 250 apèl è. Se vle di se pou pèmèt ke on moun ki gen enfòmasyon sou zafè ensekirite a, sa vle di on bagay ki rive devan w, ou wè l, fò nou sispann nan zafè je wè bouch pe a, se je wè bouch pale. E lè sa a, moun nan l ap toujou kenbe anonima li, nou pa bezwen konnen ki moun, se jisteman se nan kolaborasyon polis popilasyon an. E lòt pwen ankò enpòtan ke nou chita sou li, nou pale de li, se zafè konpayi sekirite yo. Paske gen anpil konpayi sekirite ki enpòte minisyon avèk zam afe tou anndan peyi a. M kwè ke gen kontwòl ki pral fèt pandan 5 dènye ane yo pou wè egzakteman ki kantite, ki tip de zam ke konpayi sa yo yo enpòte, ki kote yo ye, kiyès k ap sèv avèk yo, e ki kantite minisyon tou pou n konpare ant, pou n wè kantite minisyon ke yo kòmande yo avèk itilizasyon yo, pou n gade èske sa yo yo soutnab. M kwè ke Premye minis lan, ki se chèf CSPN nan, l ap genyen pou l fè, pou l mande lapolis pou fè travay sa a. E fò n pa bliye ke kidnaping nan tou, a chak moman gon kidnaping ki fèt, sa kreye yon emwa nan nivo popilasyon an. Se sou emosyon moun yo ke yo travay. E se pou sa ke nou pran desizyon pou ke lè gon kidnaping ki fèt, pou nou mande popilasyon an pou l akonpaye nou. Paske lè yo bare wout poutèt yon kidnaping, se konplike yo konplike pwoblèm nan. Se pa rezoud ke yo rezoud li. Sa vle di akonpayman popilasyon an, li enpòtan, ki kab pèmèt ke an tan reyèl, otomatikman ke kidnaping nan fèt, nou menm nou kapab konnen. E lè sa a, kolaborasyon popilasyon an, se li menm ki pou ban nou sa n ap chèche yo. Mentnan, pou zafè otè entèlèktyèl kidnaping yo. Pa bliye, nou te sonje nan ane 2013, 2014, kouman kidnaping, m ta ka di depi 2011, kòman kidnaping t ap fè ravaj anndan peyi a. On sèl arestasyon te fèt, epi kidnaping nan kanpe. E nou sonje nan ane 2016 yo, dizon 2015, 2016, kidnaping nan, jiskan 2017, kidnaping nan t a zewo. Sa vle di, pou yon rezon ou pou yon lòt, dizon, lè nou pale de 2017, menm 2018, paske anfèt, se nou kòmanse konnen gwo vag kidnaping nan peyi a, se apati de desanm 2019 pou rive nan moman n ap pale la. Se pou di nou ke kidnaping nan gen lòt objektif ki pa objektif sèlman pou kidnape moun pou fè lajan, men li gen objektif politik tou. Se pou sa nou pran dispozisyon pou ke bon jan kontwòl mete a tou lè nivo anndan Leta a pou nou kapab rive fè fas a sitiyasyon ensekirite sa a. Paske ensekirite a, li pa bon pou pèsonn. Nou menm k ap dirije peyi a, si ensekirite sa a, li pa t ap bay pwoblèm, se pa nan aktivite sa a nou t ap ye maten an, nou t ap nan yon lòt. E m pwofite felisite konpòtman demokratik tout moun ki te nan manifestasyon yè yo, ki ede lapolis fè travay li. Dayè, m ap ankouraje tout moun ki gen lide pou ta manifestan nan peyi a pou yo toujou kenbe menm konpòtman non vyolan sa a ki bay lapolis posibilite pou l sekirize vi ak byen reyèlman. Paske kraze brize se pa on bagay ki bon, se pa on bagay ki kapab nan moun k ap manifeste pasifikman. Nou ap travay e gen anpil efò k ap fèt nan nivo polis la. Fò m di desizyon final ke m pran, nou pran desizyon pou nou mete yon selil anti-kidnaping rapidman pou ranfòse selil anti-kidnaping nan dcpj a. Men se pa moun k ap sot deyò k ap vin nan selil sa, fò nou klè pou nou konprann sa. Sa vle di se yon sinèji k pral kreye antre tout antite ki nan Leta deja. M vle pale de sekirite piblik avèk nouvo sekretè deta sekirite piblik lan. Nou vle pale de ministè enteryè, nou vle pale de tout lòt antite ki travay nan zafè ranseyman ak entèlijans nan peyi a, pou yo mete tèt yo ansanm sou lidèchip direktè jeneral polis lan, pou nou kapab mete yon bon kontwòl nan zafè kidnaping nan. Pou zafè ekipman yo, fò n di ke nou nan faz final pou nou resevwa dè ekipman ki ap pèmèt ke lapolis avèk dcpj travay pou nan tan reyèl nou kapab genyen bon jan enfòmasyon sou tout zak kidnaping k ap fèt anndan peyi a. E desizyon ankò ke nou pran, nou pran desizyon pou ke o nivo lapolis gen bon jan kontwòl entèn ki mete. E direktè jeneral polis lan ki konfime l, ke l kòmanse dayè, e sesi depi pli de 2 mwa, avèk kontwòl entèn sa a, ki pèmèt konfyans ke popilasyon an dwe gen nan lapolis la, li ranfòse. E nou wè l, konfyans sa a, li kòmanse ranfòse, ki pou pèmèt ke polis la, jodi a, li ka fè travay li kòmsadwa. Sa vle di nan tout enstitisyon, piblik kon prive, gen pwoblèm. Sa vle di gen de moun ki la, ki fè dezòd. Men lè moun yo fè dezòd, yo pa kanpe gade yo. Pa egzanp, nan lapolis, gen enspeksyon jeneral. Nan tout lòt kote nan Leta a tou, lè gen yon dezòd ki fèt, moun ki fè dezòd la, gen de antite ki la pou kapab raple lalòd. E nan raple lalòd, li konn rive, se jiska revokasyon ou menm pafwa anprizonman. Se pou m di ke nou menm nan o pli wo nivo de Leta, nou p ap menaje efò nou pou n kapab mete peyi a nan sekirite. Paske anfèt, jodi an, mwen wè ke anpil moun pale de pwoblèm ensekirite a, men fò m di yo ke pwoblèm ensekirite sa a ke n ap viv nan peyi a jodi an, li pa sipoze on pwoblèm kote se on sèl gwoup ki ka konsène pou l pote solisyon yo. Nou menm, wòl pa nou, kòm Leta, se travay, men travay n ap travay la, jan nou di l, nou bezwen akonpayman tout moun. Ke moun ki nan lopozisyon politik, ke moun ki nan bò pouvwa, nou bezwen akonpayman tout moun pou nou kab pote bon jan rezilta a pèp la, pou ke sekirite tounen nan peyi a. E an palan de moun ki nan opozisyon politik, m pwofite okazyon an pou m di tou ke a chak fwa peyi a gen tibilans politik, se pou n gade a kiyès ke kriz sa yo pwofite. Yo toujou pwofite a bandi, yo toujou pwofite a moun yo ki naje dan dè zo twouble. E se pou sa jodi an, m kwè ke li enpòtan pou aktè politik nan peyi an, nou kapab mete tèt nou ansanm, nou chita tande, pou n kapab jwenn bon jan solisyon kote peyi sa a, paske ke n vle, ke n pa vle, mwen menm, 35 an aprè ke nou antre nan è demokratik la, mwen kwè ke bagay yo pa mache byen. M pran legzanp Jeremi ke m te Jeremi samdi, on majistra nan diskou li, li di sa gen 35 an depi ke li te, Jeremi te gen kouran. Apre 35 an, sa vle di se pa posib. Se pou m di nou ke jodi an, se pou moman an rive pou nou mete tèt nou ansanm, pou pwoblèm komen yo, nou ka adrese yo ansanm. Nou pa oblije ke jodi an se ekip sa ki sou pouvwa, ann frape l, paske demen se kraze pou nou kraze l pou nou menm pou nou pran pouvwa a. Non, se pou nou met tèt ansanm, pou nou kapab soti peyi a, paske mwen menm k ap pale avèk nou la a, mwen nan dènye ane manda m kòm prezidan, sa vle di, ane pwochèn, nan lè konsa, se lòt prezidan k ap gen nan peyi a. E lè lòt prezidan sa a vini, mwen, nou menm, pa egzanp, si prezidan sa a, li pa soti nan menm blòk politik avèk nou, sèl sa m ap genyen, se travay avèk li, pou akonpaye l, pou eksperyans mwen kòm ansyen prezidan, pou vin mete l o sèvis li, pou l kab mete sèvis pa l nan sèvis pèp la. Mwen remèsye ankò tout manm près la ki te prezan. Popilasyon an, m ap di nou, kenbe konfyans nou nan otorite ki la pou mete sekirite nan peyi a, lapolis an patikilye. N ap travay pou ke sekirite retounen blayi nan fanmi ayisyèn yo. Ankò, kolaborasyon nou pa menaje li. Bay moun ki reskonsab sekirite yo, m vle pale patikilyèman lapolis, bon jan kolaborasyon ak enfòmasyon ke y ap bezwen, paske m konnen gen gwo travay k ap fèt, paske sous kidnaping nan, nou kòmanse ap idantifye l, e jodi an, pòch kidnaping yo, m kwè tout moun k ap gade m, k ap tande m la a, nou gentan wè yo. Sa vle di, n ap batay nou menm nan nivo Leta a pou nou mete tout bandi, tout vakabon hors d'état de nuire. Paske jan m toujou di yo, lavi yon bandi, li kout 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 kout. Sa vle di li pa dire twò twò lontan lè w chwazi se metye sa a pou w fè. Se yon metye ki fè w pati trè jèn, ki fè w pran pansyon trè jèn. E pansyon w pran an, tout moun konn lè yon bandi pran pansyon ki bò l ale. Sa vle di jodi an, nou pa ta renmen, paske ke w bandi, ke ou se yon sitwayen nòmal, ou se ayisyen. Sa vle di jodi an, lè ke nou menm nan nivo Leta nou di non, sa vle di ou menm ki bandi, si w pa vle konprann ke Leta di non, lè sa a wòl Leta a se fè w konprann ke l di non. Mèsi anpil.